gason renmen fi ki difisil. Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm, gras a Dye, paske mwen menm mwen ok. Menm ke sa fè yon bon ti tan ke mwen pa pataje videyo ansanm avèk nou, mwen espere ke n ap rejwenn videyo le pli souvan ke posib kounya. Jis avan mwen antre nan videyo a, m ap pwofite remèsye chak grenn nan nou ki toujou ap ekri m, ki toujou ap di m, oh, kote pou pa lage videyo, ebyen mwen di nou mwen retounen, sèt fwa si pou bon, m ap lage pi souvan. E nou konnen ke m pa ka fè videyo, m pa fè piblisite pou ajans mwen ki se Black Stars Turismo. Ou bezwen òganize vwayaj ou, kòm nan moman, se moman randevou li ye pou si w bezwen viza Brezil, ou ka kontakte nou nan nimewo ke k ap pase anba ekran oubyen w ap jwenn li nan videyo a, ou ka pran l, kontakte nou pou jwenn tout enfòmasyon ou gen bezwen pou vwayaj ou. Nan ti videyo jodi a, mwen vin pale de 5 rezon ki fè gason renmen fi ki difisil, selon mwen menm. Paske chak moun gen avi pa yo. Se sa k fè nan videyo m yo, m toujou di mwen pale selon mwen menm, e ou menm ou gen aksè nan kòmantè yo pou pataje avi pa w, pou di men sa w panse. Ou gen dwa sa. Se sa k fè mwen menm tou mwen gen dwa pou m bay avi pa m. Pa fòseman ou menm ou pral pran l. Mwen pa di fòk ou pran l paske chak moun gen fason, gen ideyoloji pa yo, e nòmal pou yo pataje yo tou. E ou menm pa fòseman, ou ka pa apiye l a 100 pou 100, men sa ki bon nan videyo a, ou ka retni l, ou di men sa w renmen, ou ka di men sa w pa renmen tou. Konsa mwen menm tou l ap bon pou mwen, mwen ka amelyore l chak jou ke m ap fè ti videyo, paske ou menm k ap fè kòmantè a, ou se pi gwo jij mwen pou jije, ou gen dwa pou jije m, pou di men sa ke ou renmen ak men sa ke ou pa renmen. E mwen menm tou m gen devwa m pou m amelyore de jou an jou. Paske sa m ap fè a, depi m mete li piblik, li pa pou mwen ankò. Li pou nou tout. Ou gen dwa pou w di sa ke ou panse. Nan ti videyo jodi a, mwen te di l deja, mwen pral bay kèk rezon sa ki fè gason renmen fi ki difisil. Premye rezon, selon mwen menm, se paske gason renmen konba. Gason renmen defi. Yo renmen lè ke yo wè sa y ap fè a, yo pèdi tan pou li. Yo goumen pou li. Se kòmsi m te ka di w yo wè yo swe pou li. Se kòmsi lè moun nan te nan yon travay, kounye a l ap goumen pou l pran pwomosyon. Li travay pi di, li pèdi plis tan, li gen plis pasyon pou l avantire l nan sa. Sa k fè gason renmen fi ki difisil e li wè avni li ansanm avèk ou tou. Paske nan pandan ke li pèdi tan l, se vre, ou fè l soufri pou li genyen w, men li gentan konnen yon ti kal de ou. Ou ba l chans pou li sène antouraj ou, kiyès ou ye, kiyès ou frekante, tou sa. Se sa k fè youn nan rezon ki fè gason renmen fi ki difisil. Dezyèm bagay ki fè gason renmen fi ki difisil, se ke ou inik, ou ra. Pa egzanp, se kòmsi nèg la potko janm renmen. Se kòmsi m te ka di w, li pa, li poko, se kòmsi li jwenn jwenn, kòmsi m te ka di w, padon si m ap di kòmsi twòp, li pa t janm te ko gen fi, malgre se pa yon moun ki te janm gen pwoblèm fi, lè li vin rankontre w, li vin kòmsi pa t janm te konn fi ditou. Li jis wè ou diferan. Se li pa t janm te renmen ditou. L kòmsi l anvi dekouvri kiyès ou ye, l anvi rekonèt ou, l anvi kòmsi ba ou tan, e li menm l anvi pèdi tan l tou pou li dekouvri moun sa a ke li jwenn nan. Twazyèm bagay, se yon fi ki fè l, ki pa di l wi fasil. Se yon moun kòmsi m te ka di ki pran tan, ki pran tan pou l konn moun nan, tan l pou l pale avèk moun nan, tan pou moun nan konnen l, tan pou li avantire l nan relasyon sa. Yon moun k ap fè l soufri, dayè nou renmen sa, nou renmen soufrans. Oh, entèl fè m soufri. Ou ba l plis anvi lè w poko di l wi byen rapid la. Lè w poko di l wi a, ou ba l anvi plis pou l goumen pou l genyen w. Twazyèm rezon an, sa k fè yo renmen fi ki difisil, se paske fi sa pa fasil pou l di wi. Li fè yo soufri. Gason renmen soufri pou l genyen w. Lè li genyen w, li kòmsi m te ka di w li di m goumen pou l genyen w. Li goumen pou l fè sa. Lè sa a, li vin wè w diferaman. Li pa wè w kon tankou yon moun, yon moman ankò. Paske li di, si m te ka pase tout mizè sa pou mwen te genyen l, li p ap fasil pou yon lòt moun pran l nan men m. Li ba w plis enpòtans, li ba w plis valè. Pa egzanp, yon moun, moun sa lè l vin renmen avè l, li bay vi moun nan bay vi pa l plis enpòtans. Li pa bay nèg sa l fèk rankontre a plis enpòtans. Pa egzanp, gen de fi, epi yo rankontre yon moun. Moun nan poko menm voye mesaj ba yo, yo gentan tik, yo gentan voye ba yo tou. Non, pran ti tan, fè l fè yon ti soufri pou l ba w valè, pou l ba w enpòtans ke ou dwe genyen nan zye l la. Katriyèm rezon an, se ke ou diferan ke tout lòt moun ke li te toujou konn jwenn. Tout sa ke li panse ke li t ap jwenn voup, li pran tan pou l jwenn yo. Se kòmsi m te ka di w se yon bagay li te toujou ap chèche, men li potko janm jwenn li. Oudimwens yon bagay ke li pa t janm espere li te ka jwenn, oubyen yon bagay tou, li te toujou e tande l te konn tande sa. Men, lè li vin jwenn li, li vin sipri. Se kòmsi m te ka di w, se lè w voup ou pantan, lè w fè yon vye rèv. Sa se youn nan bagay ki fè gason an ba w plis valè. Lè ke ou parèt diferan de tout lòt moun yo. Sa l panse l t ap jwenn jodi, li jwenn li demen. Sa l panse ke l te toujou t ap jwenn, li pa jwenn li ditou lakay ou. Paske tout moun li jwenn yo, se kòmsi m te ka di w, li gentan konn ki, li sitèlman gen fi, li sitèlman kòmsi m te ka di w, konn fi, li deja konn tout sa ke l ap jwenn lakay ou fi. Li deja konnen si m kite sa, men sa m pral jwenn nan sa, men sa m pral jwenn nan sa. Epoutan, lè li rive la, li wè bagay yo diferan nèt epi li pran poz pou li reflechi, pou li di, sa sa ye la? Lè konsa, li wè w avèk yon lòt zye. L ap respekte w e l ap ba w lanmou l dwe ba ou yo. Nimewo 5 lan, se yon fi li wè ki gen anbisyon, yon moun ke li ka chita pale, yon moun ke li wè k ap goumen a rèv, pou rèv li, yon moun ke li anvan li mennaj li a, li se zanmi l tou. Moun sa a, li ka di l nenpòt bagay, li ka pataje ide l ansanm avè l, li ka di l sa li santi san li p ap jije l. Si ke li gon bagay pou l fè, l ap ba l ide ladan. L ap pataje konesans li. Li se yon moun ki kwè nan li. Li kwè nan moun ke l ansanm avèk li a. Lè konsa w bay moun nan plis kouraj pou li fè plis efò, paske li konnen li gon moun enpòtan ki ap pouse l, yon moun ki enpòtan pou l fè wè ke kwè l kwè nan li a, l ap pote fwi, paske li gon moun ke li pa vle desi. Se sa k fè li enpòtan lè w bay tèt ou valè dabò, e moun k ap vin nan vi w la, li menm l ap ba w valè. Se te ti videyo sa m te pote pou nou jodi a. Mwen espere ke nou apresye l e nou pa mete plis kòmantè ki posib, nou pataje l, nou kite yon like. E pou tout moun ki bezwen yon moun òganize vwayaj pou li ankò, w ap jwenn nimewo a nan deskripsyon videyo a. Oubyen nan videyo a menm, antre an kontak ansanm avèk nou. Sitou ou menm ki bezwen pran randevou nan moman, pa bliye ekri nou oubyen rele nou. Nou disponib pou ou, paske ajans nan la pou sa. Se Black Stars Tourismo, depi w rele, ekri nou oubyen rele nou, di nou sa ke ou bezwen an. Babay, n ap rewè nan yon lòt videyo.